pou nou anpeche elikoptè sa gentan pran yo. Men se pa ti malere, ti malerèz, polisye. Paske ou mèt fou saj, ou pa ka mete yon polisye nan kad oligat. Li ka sèvi de restavèk. Paske sitiyasyon mizè a, grangou a difisil, ou ka wè kèk grenn polisye twouve l pami moun k ap rann sèvis. Men si w ap pran oligat ki bay zam, li pa ka yon polisye. Li pa yon polisye. M pa swete, se pa sa m di, pou m ta wè se milat ke y ap touye, se pa sa m di. Men, nou pa ka ap fè konsta 9, 10, 40 kadav atè, epi se ti malere ki sanble avè m, avè w, ti nèg nwè k pa gen anyen, epi se kadav yo k atè. Nou pa ka ap fè konsta, se pa sa n swete, pou n ta di nou wè gwo makèt sesi, makèt milat, entèl gen pwoblèm. Non! Men sepandan, nou ta moutre m gon ekilib. Efektivman, gon batay k ap fèt pou pèmèt oligat ki te la, ki te dwe pran peyi a, ki te dwe, lè w di ou gen Sogebank, ebyen, mwen Sogeschool, mwen inivèsite Sogeschool, mwen inivèsite Unibank, mwen inivèsite, mwen Caribéenne, mwen inivèsite Caribéenne ki mete a dispozisyon Site Solèy, mwen sa yo rele de lojman, on 20, on 30, on 40, on 200 lojman sosyo, kote ke nou retire de moun ki te nan move eta, move sitiyasyon, nou pèmèt yo, nou mete yo nan yon kondisyon pou moun yo santi ke sa n ap viv la, n ap viv yo ansanm. Men, jodi a, si nou pran zam, pa ka di m se moun anba, e moun sa yo n ap touye. Mwen, m vin konprann tou, gen de bagay n ap fè la, fò nou veye l, mesye Viv Ansanm. Gen de bagay k ap fèt la tou, fò w veye l. Paske nèg yo di y ap touye moun lage sou do. Y ap tiye moun lage sou do. Paske se ou k revandike, se ou k di w ap batay. Kote pil nèg ki te chaje zam anndan SDP yo? Sa yo fè avè yo? Yo konnen batay w ap mennen an pa pral nan menm liy avè yo. Yo menm yo nan lig oligat kowonpi yo. Yo chita, yo reyini, yo di yo pral fè w, yo pral met kadav sou do w. Se pou sa maten an nou fè konferans lan. Fòk nou menm ki di nou se gang ame ki deside jodi a vire zam sou oligat yo, fò nou idantifye kiyès ki oligat la. Oligat la pa ka ti malerèz, oligat pa ka grenn polisye yo, oligat yo pa ka ti magazen, ti boutik kote nèg ap kase yo. Oligat la, nou konnen ki wòl li jwe. Oligat la anndan pouvwa a, e li k nome minis, li k nome premye minis, li depanse plis pase 20 a 30 milyon dola, a 50 milyon dola pou touye Jovenel Moïse. E nou menm, tankou nou di, nou kontinye angaje nan batay pou Jovenel Moïse jwenn jistis. Nou wè se vre prizon kraze, men nou di nèg yo, nou wè y ap vole, yo pa vole lougawou, yo vole elikoptè. An nou tout mete men pou ke gen yon veritab mobilizasyon, nou lanse veritab mobilizasyon sa a kont pwojè caricom nan. Se pou nou tout di, lefètke pwojè a fèt san nou menm, li pa fèt avèk nou, batay la dwe dire otan ke nou pa ta ka imajine. Sof, n ap kreye yon ti fenèt pou pèmèt malerèz ki gen grenn bannann, bon, mesye, mesye Viv Ansanm yo, pèmèt Matisan, Maryani, moun ka sot Okay pot ti grenn bannann. Paske dyaspora pa ka voye kòb, pa gen aktivite ekonomik k ap fonksyone, pa gen makèt k ap fonksyone, se ti manje peyizan yo k ka rantre ki pèmèt woulman fèt. Mesye Jeff Kanaran, nou fè pati Viv Ansanm, pèmèt Kanaran debloke pou ti sa moun gen Kabarè, Akayè, Okap, Monri kapab vin vann Pòtoprens e yo ka achte ti sèl tou yo menm pou yo tounen. Kwadèboukè, Lanmò 100 jou, ou moutre ou antre do touni, ou chita nan komisarya, ou wè peyi a pa gen chèf, se nou k chèf. Bay moun Kwadèboukè, Gantye, moun Mòn Kabrit, moun Mibalè yo. Mesye, tanpri, si nou vle voye yon jès sinifikatif, mwen di nou, pèmèt moun ki te deyò yo retounen lakay yo. 200, 300 mil moun k ap viv nan kondisyon, nan kras inimen. Pa gen Leta k pou fè yo tounen. Men nou menm, piske nou di n ap bay yon kout men, nou vle peyi a padone nou, konprann sitiyasyon nou, pèmèt moun sa yo ki deyò a retounen lakay yo. Pèmèt, m ta di, moun, si n gen moun, nou pa ka di n ap mennen batay peyi pou gen nèg nan mitan nou k ap kidnape moun. Libere moun nou pran yo tanpri, fè jès sa a, l ap trè sinifikatif. E yon moun nou pa t voye al kidnape moun, k al kidnape moun, sanksyone l. E lè n ap sanksyone l, sanksyone l piblikman pou tout moun ap gade ke n ap sanksyone yon nèg ki t al kidnape yon moun ke nou pa t voye. Paske se nou k di nou vire zam. Si n vire zam nan, se sou oligat yo. M pa janm wè yon milat nan men nou. M pa janm wè yon nèg ki gen gwo milyon ki t ap dechèpiye nan peyi a nan men nou. Okontrè, se de elikoptè y ap vole. Ebyen, maten an, se sa m vin mande nou. Pèmèt jodi a, nou tout nou fon sèl pou n fikse zam nan sou la CARICOM, pou n fikse zam nan sou moun ki deside pran plas nou an, sou moun fikse zam nan sou moun ki fin kraze peyi a, epi jodi a k ap pran elikoptè, k ap vole e k ap kite nou nan sa nou ye la. E pou sa maten an n fè konferans lan, pou nou tout ansanm angaje nan yon veritab mobilizasyon pou anpeche mesyedam CARICOM yo debake ann Ayiti pou vin mete 7 krèy anndan Palè Nasyonal.